Hey hey! Ayiti tonbe nan poul C, kote li pral fè fas avèk Brezil ki te bat nou 7 a 1 nan Koup Amerika. Ki ane menm? Ou chonje ane a, mete l nan kòmantè a. E Ayiti pral fè fas ansanm avèk Mawòk, ekip ki te elimine GOAT la, Cristiano Ronaldo, Pòtigal la nan Koup Dimond 2022 a. Ou tande koze? Se o, bon ki mal peyi sa fè moun Jezi? Sa vle di pou yo pa t ka ban nou ti Afrik di Sid? Pou yo pa t ka ban nou ti Panama? Pou yo pa t ka ban nou, ay, ban m wè. Mete ki ekip ou t ap renmen yo te bay Ayiti pito olye yo te ban nou Brezil, Mawòk. Scotland lan nou pa konnen petèt. Men, pral gen koze pou Ayiti. Antouka Bellegarde, se pral lè pou briye pou jwenn yon pi bon kontra nan yon pi bon ekip. E antouka tou, e jwè sa ke nou bezwen anpil la, e Wilson Isidore, se lè pou vini nan ekip la paske n ap bezwen w. Pou laverite n ap bezwen w. Isidore, n ap bezwen w. Paske n ap bezwen yon nèg ki ka fè gòl. Yon nèg depi jwenn boul la se nan kan l ap lage klè. Antouka, jan m di nou an, vin aprann konnen ki kote Ayiti pral jwe premye 3 match li yo, pou n di l konsa, paske èvè jan n ap pase, pa gen krèk. E pou w ka al, pou ou menm kòm fanatik, pou w ka al chofe ekip ou, paske lè ekip la gen anpil fanatik sou teren an, jwè yo fè pi bon rezilta. Dakò avè m? Pa bliye abòne, like, pataje. Antouka, 2026 Koup Dimond li ye papa. Nou deja la, èvè jan n pral batay pou nou pran mèt se dezyèm, pou n pase mèt se dezyèm, menm si Brezil ta premye. Bon, kote si n ka premye, geng geng. Kòm te gen yon nèg ki di konsa, nou p ap jwe 3 match, depi nan 2 match yo n ap gentan pase. E nous allons voir, nous allons voir.